Tonnè boulèt. Rest in peace. Veye dèyè pou mwen. Gade. Nou ka chita yon kote, ou ka chita yon kote pou lòt la vin jwenn ou. Mwen pou vin bay pou vin jwenn isi. Alò, vin chita yon kote. Chèche kote w ap chita, cheri. Fò pale yon ti bout tounaj nou pral fè la. Tounaj Kaka. Ti tèt tounaj sa nou pral lage sou. Avan tounaj wi. Avan tounaj li ye tonton. Malia pale, pale, pale. Bonswa, bonswa, se Bertine Promo. Jodi a m vin fè yon ti tounaj ansanm avèk Traka ki se aktè prensipal mwen nan Pale pou tèt ou. M vin fè yon ti bout videyo avè l la. Ou konnen, prèk! Espere sa k ap vini an paske senkyèm nimewo Pale pou tèt ou a nan wout l ap vini. Guys, tann, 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 l ap rive sou nou. Traka. Ya mwen menm se Traka Promo, aktè. Twazyèm aktè nan videyo Pale pou tèt ou a. Avan tounaj, n ap gen yon ti aktivite la pou nou. M ta renmen pou nou apresye sa m pral fè a tou. Ou konprann sa m di w la? Abòne ak chanèl la, ba nou like, ba nou view, gade videyo yo. Moun pa nou yo pa neglije abòne chanèl la pou nou fè atis la pi bèl. Pa gen anyen. Bon, prezante tèt ou. Sa se yon limena k pral jwe nan Traka. M pa konnen sa pou m pral di. Se ki jan w rele? Non pa m se Sasou. Ok, Sasou se yon nouvèl aktris, aktris padon, nan fim Pale pou tèt ou a, jodi a l pral short la, but gen bagay ki pral vini, nou wè sa l ye, gen bagay, gen bagay. Anyway, so. But ti fanm sa renmen telefòn li anpil anpil. M konnen blòdè yo renmen fanm ki renmen telefòn yo. So pa gen pwoblèm. Ok, ok. Mèsi papa. Yo di depi l fè nwa l pap bon non. Cheri, ban m di w, kòkòt, pela mi amor. Ou menm ake misye ki konn ki pwojè nou pral fè cheri. Mwen e filme m ap filme. Ou m ap tann. Ou mwen ap tann. Di m action sèlman epi m filme pou ou wi frè. Pero ven acá. Ok, ok, ya. Wey mi loco, tú tienes que decirme lo que hacer. Kanpe, w ap tande kisa m.